tout yon madanm marye m sa? Wi, kòman w Ah, m te byen bezwen w la. Pou m ba w lanmen nou, m te byen bezwen w la. Ki mirak m wè w saj wi. Ah, ou konnen, nèg ap eseye, nèg ap bat pou yo chanje. Ah, ok, dakò. Ou konnen. Apre sa, kòman tout bagay ye? Ah, tout bagay anfòm. Kòman w kite Melissa mwen? Melissa li anfòm, m pa fè l pale ankò non. Apre sa, madanm ou li m pa bezwen mande pou li, li byen. Li byen, li byen. M konnen, nou toujou ap viv chen manje chen. Non, tonton m vle chanje ansanm avè l. Ah bon, enben. M vle kòmsi pou nou pa nan trouble nan lari ankò. Paske toujou ban m ti manje m tou wi. Men kousi a fè bèy pou men bat li pou manje a. Tonton sa, sa pa pwodui ankò. Ou vle chanje sa? Ah, m vle chanje sa. M vle rekonsilye ansanm avè madanm mwen. Tankou se yon lòt maryaj nou pral refè. Gen plis ke 2 zèdtan la. Jodi a, wè bagay m fè mache sa nan zòn nan sa fini. Nèg la rete la menn, chak jou ak de wòch nan men. Li bezwen kraze m pou madanm men menn. M sale m ap tann la, papa pou li mennen m kote Izaki rete. Pou m konn sa pou m fè, m pale ak nèg la, m fè yon jan epi konprann mwen menm. Mwen m pa kapab ankò papa. Mwen menm menm kote menm. On fanm ou ta ke avan nèg la menm. Nèg la. Ou wè? Hein! Ou fin kanpe m nan wout la m ankò? Ah, paske m bezwen ki fè m kanpe w wi. Kisa w gen pou di m? Ah, m konnen w pa gen kondisyon ansanm avè m. Men rezon ki fè jounen jodi a m kanpe devan l ap tann ou, m anvi moute nan zòn bò kote w la m pa kapab. Ou frekan! Akòz de mesye mari w. Wa, m ap mande w eskiz si toutfwa m kanpe w nan wout ou, pou w mennen m kote mesye mari w la, silvouplè. W ap peye m? Kòman si m ap peye w la? Kijan pou m mennen w kay mesye mari m nan? Wi, ou pa santi nèg la nwi m twòp menm. Nèg la wè m ak ou m ap pale, pran de boulon, lanse nan mounda m, tout kote wè m se de wòch, de wòch. Ou pa santi w nwi m twòp mwen menm? Chak kote w wè m ap pase pou w kanpe m, ou pa t konnen m te marye? M konnen w marye wi. E pa vre w pa konnen. E kisa m fè m nwi w la menm? Chak ou wè m ap pase nan wout la m ou toujou kanpe m wi. Mwen menm? E kiyès? Sa k dèyè do la? Silvouplè rann mwen sèvis la. M anvi viv byen. Ah, ou p ap viv byen toujou? Non, mari se mari w l ap ban m pwoblèm. Ok, w ap bay madanm ni pwoblèm, l ap ba w pwoblèm, li gen dwa. M ap bay madanm ni pwoblèm? Wi. Silvouplè ale rann mwen sèvis la. Si pou m peye w, m ap peye w. Bon pòch ou pa gon goud ladan l. Kòm m ap desann kay mesye marye m, m pa konn kisa w ap fè, si w ap prale lakay li, sa w resevwa se pou je w, m pa konnen. Bondye p ap kite anyen mal rive. Non, nenpòt sa w resevwa, se pa mwen ki ta dakò. Pou yo k ap, pa manyen m non, pou yo k ap mennen w, ou mèt mache devan m, m dèyè. Kòman mwen gason pou mache devan? Ok, m devan. Se pa mache pre m non. Kite m devan nèt ou a dèyè. Sa w resevwa pou je w. A, se ou konnen sa w ap di a. Sa w resevwa m di w pou je w. Lè fini tou make mesye mari a la kès kite la. Ok. Pa vin pale konsa. M ap koute anpil. Ah bon. Kite visye, m vrèman damou l kounya la. Bagay a mwen byen mache kounya nan fanmi lan. Mesye marye. Kè m fenk brize la tou wi tonton. Kè la m pran move kou la wi. Mesye marye. Pran move kou la. Tonton wè se devan w. Wè se devan w. Mesye marye non. M fenk pran move kou la. Wè tonton wè se devan w. M pale m di kite madanm mari m an repo. Tonton, tonton, ou bon Isaac, ou pa menm konn kisa moun nan pral di ou menm. Nan rave la. Poze sou, poze sou pou pa lage madanm. Madanm la gou ti bouzin si nou. Kòman w ye jennonm? Bon, ban m tou bro. Mesye marye pale, li fin pale ak ou wi, mesye marye. Imajine. Wap pale, li fin pale ak yon bouki. Tann, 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 tann. M wè Miss Tali nan lari a pase. M poko konprann sa k ap pase a. Pale vin pale avè w. Kisa misye ye pou Tali? On vye ex ey! Mande on vye ex ey! M wè chak m wè a ki. M ap koupe tèt ey! M ap koupe tèt a ode a sou kouton nou. On ti kabrit manman m lage nan lari menn pou koupe tèt an non. Mesye marye arete nou, mesye marye. Izaki, Izaki, poze sou pou pale. L ap brize kè m wi. Mesye marye arete nou, mesye marye. Li p ap brize kò w dayè men madanm ou avè w Izaki, poze sou pou pale. Dayè nèg la di l ap pale ansanm avè w, koute l. Yo bro ban m di w. Bro wè m pa vin kote w la pou lòt rezon. M bezwen ti lapè nan mwen menm. Imajine w chak tan w wè m, ou toujou gen de gwòch nan men w. W ap fè m pè. M pa ake fanm an, nèg m nan ban m yon ti chans, silvouplè. Ou a ake chak fwa m mache ake, ou wè se devan w, tonton, ou wè se devan w. M pa mache ake non, m dwe nan, m kanpe nan lari, m ap tann li pou m wè l. Mesye marye, m pa ake Bagay sa yo, se jan de bagay malpwòpte n ap fè yo, mezanmi. Li pa bon pou sosyete, sa n ap fè konsa? Bro, koze pa pou ou. Pa gon lè mouche a make Mista li, m te mèt di Mista li bonjou, gen de wòch nan mi, mwen se nan moun konn. Mesye marye. Sa m fè menm, m pa pran fò. Gade, ou wè, lè w ap fè jan de bagay sa, w ap pran prizon. Mwen menm, ban m di nou yon bagay. Mwen chak gagòt an nou m toujou bat pou m prezan, ban m deplase kote nou. Tonton. Mèsi dèske w te vin fè yon ti pale ansanm avèk m, nou na regle zafè an. Bon, ale se mouche. M ap touye kounya la. Bon, ale se mouche. Bon, bon, bon. Eseye mete dlo nan diven. Wè, wè. Wè, m pa gen pwoblèm ak ou, ou ka pase lakay m jan w vle. Lè k fè w plezi. Bagay la pral grav wi. Pou vin maje. Tande? Paske mwen pa gen kenn politik fanm ak ou. M ka pase lakay ou vin manje? Alèz jwe. Enben, talè, an nou pale, monchè. Kòman nou pale ankò, nèg m nan? Mwen, gade, m pa t gen afè tou, nou konnen. A di ti jalou afè. Ou pa t gen afè m pandan chak jou jwenn mwen menm ak de wòch nan mwen menm. Non, m pa t gen afè, monchè. Kòman pou nou te ka nan kont lan, monchè? Ah, ah, gade Ayisyen, mezanmi. Ou konnen m pa la janm gen ansanm avè w, monchè. E ala nou nan zòn nan la nou grandi. Nou pa konnen sa. Enben, kòman ou te vle m dekouvri pwoblèm sa? Ok, bro. Eh, se la nou ye, nou ale, nou, m ap ale lakay ou. Non, e pa jodi a, monchè. Ah, ok. Demen m mèt tcheke. Ah, demen m mèt tcheke w. M mèt tcheke w tout tan. Eh, m la, m la. Tcheke w, monchè. Ou konnen nou la. Bon moun! Madanm marye bon moun! Ou konnen nou pa ka nan kote ansanm avè l. Se la nan zòn nan la nou grandi. Ki pwoblèm m ta va gen ansanm ak nèg la? Ou vann mwen pou manje? Non madanm marye, e pa pou manje. E pa pou manje. Ou konnen dèyè nèg la. Pou kiyè? Pou kiyè? Depi moun nan gen la nouriti lakay a, fò pase tcheke. Ann ale mesye marye. Mèsi. Poukisa madanm marye?